Mistè ki kache dèyè yon vrè pwofèt Bondye. Pa pase sanw pa tande mesaj sa. Paske se pa tout moun ki pote non pwofèt ki vrèman voye pa Bondye. Gen kèk ministè anpil moun pa konnen sou yon vrè pwofèt Bondye. Byeneme nan Seyè a, nan tan nap viv la, anpil moun ap mande tèt yo, kijan pou nou rekonèt yon vrè pwofèt Bondye? Kisa ki fè diferans ant yon moun ki voye pa Bondye ak yon moun ki pale pou tèt pa l? Premye mistè a se ke yon vrè pwofèt se yon moun ki gen yon relasyon sere ak Bondye. Anvan li pale ak lèzòm, li pase tan nan prezans Bondye. Paske Bondye pa revele sekrè li bay nenpòt moun, men li revele yo bay sèvitè li yo. E nou pral wè dezyèm mistè a, se ke yon vrè pwofèt pa kouri dèyè glwa, ni lajan, ni popilarite, ojektif li se glorifye Jezi Kris, epi ede nanm yo jwenn chemen delivrans. E twazyèm mistè ki kache nan yon pwofèt, ki sa l ye? Se lavi sentete. Lavi sentete, yon vrè pwofèt pa sèlman pale byen, men lavi li dwe temwanye ke li ap mache ak Bondye. Paske Bondye enterese nan karaktè yon moun li sèvi yo. E katriyèm mistè, katriyèm mistè, se ke yon vrè pwofèt pa toujou di moun sa yo vle tande, men li di sa Bondye mete nan bouch li. Menm si verite a pa fè plezi, li rete fidèl ak mesaj Bondye ba li a. Senkyèm mistè a, se lapriyè. Yon pwofèt pa ka viv san lapriyè. Pa gen gwo revelasyon san gwo lavi lapriyè. Se nan prezans Bondye vrè pwofèt yo jwenn fòs yo ak direksyon yo. Sizyèm mistè a, se imilite plis Bondye leve yon moun, se plis moun sa a dwe bese tèt li devan Bondye. Paske tout glwa, amèn, tout glwa se pou Bondye. Men pi gwo mistè yon vrè pwofèt Bondye, se pa kantite vizyon li wè, ni kantite pwofesi li bay. Pi gwo ministè a se relasyon li ak Bondye. Paske yon moun pa ka gen don, men si li pa gen Bondye, tout bagay sa yo pa vo anyen. Se poutèt sa, mè frè e sè, pa kouri dèyè mirak sèlman, pa kouri dèyè pwofesi sèlman, men chèche konnen si moun nan ap mennen w pi pre Jezi Kris. Si w rive tande mesaj sa a, pataje l ak yon lòt moun, paske Bondye toujou gen yon pèp li vle avèti, li vle edifye e li vle sove. Ke Bondye beni nou anpil nan non pwisan Jezi Kris la. Pataje videyo sa, que Dieu vous bénisse.